Ki vle di avè m ou mèt rete konfyan, ou mèt rete konfyan paske, se pou jan m santi m renmen w lan, m wè gon seri de ti mesye nan zòn nan k ap mache bay fanm moun presyon, bagay sa yo. Mwen menm, nenpòt nan yo ki ta va ofanse w, ou mèt vin kote m paske m santi m ka fè tout bagay pou ou. Ou menm ou ka fè tout bagay? Wi, m ka fè tout bagay pou ou paske imajine w, yon bote tankou w. Menm si m ta va mouri pou ou. Ou pa bezwen pè, sa se yon bagay m ap pwomèt ou. Ou wè jan w tande Kadilak ak Bedjine ap chante, pwomèt, pwomèt ke l ap ansanm avè w pou tout sa k ka rive a. Se sa ou pwomèt mwen? Wi, m pwomèt ou sa. Ou mèt kwè nan mwen menm. E, garanti ke m ba w, m p ap twonpe w. Ou p ap twonpe m? M p ap twonpe w epi nenpòt jan sa te ka rive a, m ap toujou kanpe ansanm avè w cheri. Vrèman, ou mèt kwè m. Ou kwè nan sa w di a? Imajine w. Wi. Non, èske ou pa janm kwè sa? Bon, m ta renmen pandan mwen menm avè w nou kanpe la, pou nenpòt sa k te ka rive a, pou w wè kòman m ap defann mwen. Wi, m ap defann ou. Ou ap defann mwen, pa vre? Wi, m ap defann ou. Enben, Bondye ap tande w. So, nenpòt bagay, nenpòt ti pwoblèm, ti difikilte, ou mèt vin kote m. Mèt rele w. Wi, mèt rele m. Depi m fè konsa, Rapid. Wi cheri, m pa ta vle tankou pou w ta panse sa m di w se manti, paske ou konn verite avè manti a yo sanble, m ta renmen w kwè nan mwen menm, paske pou m santi m ka fè tout bagay, m pa vle tankou yon seri de nèg k ap mache bay. Eskize mwen, eskize mwen. Sa se koze pa pou nou. Depi lè m malad, m di fanmi m pa tere m. Cheri ou pa bezwen pè cheri, ou konnen m la pou pwoteje w. Men kounya la, gade jan yo tere m. Kounya la, m pa rekipere, m fout leve. Wow. Hey, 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 psst, ti piti. Bon, ti cheri, sa w fè konsa? Mwen chak jou ap pase la, mwen renmen w, ou pa vle renmen avè m. Se pou lajan m gen lajan, wi, cheri. Sa w gen? Ou gen lajan pye ta w sa? Malpougra. Baba!